Hello la famille kòman nou ye? Nap salye w. Deja ou konnen l se yon plezi pou nou enfòme w e enfòme w de tout sa kap pase nan peyi Dayiti kou aletranje. Jan ke nou wè l lan la famille se Refleksyon Nasyonal ki antre lakay ou jodi a pou yon senp ti enfòmasyon. E enfòmasyon sa lap itil nou anpil anpil. Pou ki rezon? Paske nou jwenn yon dosye kap fè anpil pale de li nan peyi Dayiti e sesi se pa sèlman peyi Dayiti ke bagay sa ap frape, lap frape menm an Repiblik Dominikèn. Men avan nou kòmanse deja nou diw byenvini sou chanèl paw la ki se Refleksyon Nasyonal e nap mandew si w potko abòne pwofite fè sa kounya aktive ti klòch de notifikasyon paw la retirel sou pèsonalize metel sou tout konsa wap kapab gen chans pou jwenn tout enfòmasyon ke nou menm nap pote pou ou yo. Ebyen pwofite abòne, like epi pataje videyo sa yon fason pou kapab di nou kijan ou resevwa travay la. E lè ke ou pataje, ou pouse travay la pi devan. Ebyen la fami kisa enfòmasyon an ye? Gen yon koze trafik dògàn k ap pale nan peyi Dayiti. A plizyè repriz nou jwenn kote lapolis ap mete plizyè endividi anba kòd pou jan de zak malonèt sa yo. E anpil fwa nou jwenn gen granmoun, timoun ki disparèt san ke yo pa menm konn ki kote yo fè. Dèfwa, moun nan konn sòti, se gade w gade ou wè li pa antre, e lè ke ou menm w ap mennen envestigasyon pou konnen ki kote moun sa ye, ebyen, lè ke ou vin retwouve moun sa, ou jwenn moun nan li menm li pase a lamò. E sesi, jan ke li pase a lamò lan, w ap jwenn moun sa manke anpil ògàn. Ebyen, kisa bagay lan ye dirèkteman? Gen yon ti demwazèl nan komin Lenbe, jou ki te 18 me 2025 lan, ebyen, ti pitit sa ki sòti, li menm, li pa antre. Fanmi l kòmanse ap enkyete pou yo kapab konnen ki kote ti pitit lan pase, ebyen nan chèche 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 y al retwouve kò ti demwazèl sa nan yon jaden. Nan menm moman ke y al jwenn kò ti pitit sa nan jaden an, yon timoun ki aje de 17 an, non l se Rolandine, Ebyen la fami yo jwenn ti pitit lan li pa gen kè, li pa gen poumon, li pa gen ren, sa vle di asasen yo pran tout ògàn ki enpòtan nan ti pitit lan pou yo kapab al fè sa yo konnen ansanm avèk li. Nap diw Lè ke ou menm ou sòti, fòk ou trè vijilan nan lari an. Pa moute machin ak moto moun ou pa rekonèt. Pa pran woulib nan men pèseswa moun. Ou gen dwa sòti epi ou jwenn yon moun ki chwazi ba w yon woulib, byenke ou menm ou te sòti epi ou wè twò ta ap bare w, ou pa ka jwenn machin, ou pa ka jwenn motosiklèt ki pou al depoze w egzakteman kote w vle ale a, ebyen lè ke w al tonbe sou yon moun konsa ki chwazi ba w yon woulib, li lage w nan tout sa k pa bon, epi li menm l ap pwofite viv lavi l. Deja n ap di nou, fòk nou kapab voye je sou timoun yo. Ou menm ki granmoun, pwoteje tèt ou. Pwoteje tèt ou, pwoteje timoun yo. Timoun nan gen dwa la ansanm avèk ou. Ou voye l achte yon bagay, epi sa w voye l achte a, lè w gade, ou wè de twa zèdtan pase, timoun sa a pa retounen lakay li. Lè ke ou menm, w ap enkyete pou timoun sa ou pa janm wè a, ou kapab panse li yon kote oubyen lapolis, oubyen ou ka panse li nan yon komisarya, w ap enkyete. Poutan, se endividi yo k ap mache fè zak malonèt nan peyi Dayiti. Ebyen, jan ke n ap di w li an, lapolis arive fouke 3 endividi sa yo, yo jwenn ki ta sanble koupab nan lanmò ti demwazèl sa ki aje de 17 an ki rele Rolandine nan, nan komin Lenbe, BSAP ak lapolis plis delege nan vil Lenbe a mete ansanm avèk lapolis ak BSAP yo mete yon jèn gason avèk 2 jèn fi anba kòd pou jan de zak malonèt sa yo. Ebyen, si moun sa yo koupab reyèlman nan lanmò ti pitit lan, nou rete kwè lapolis ap mete moun sa yo yon kote pou machin pa frape yo. Imajine w si se ou menm ki te nan plas sa, kijan w t ap santi w pou wè ou pran lari, se gade w gade de twa moun mete men sou ou, ou pa konn ki kote yo prale ansanm avèk ou, e lè w rive pou w wè moun sa yo tonbe mete yon ta de zouti sou ou pou w ap pran kè w, pran ren w, pran poumon w, etc. Pou yo kapab al fè lajan ansanm avèk li. Nou wè s on zak, nou wè s on ak ki anòmal, li ilegal anpil, depi moun nan bezwen fè lajan, l ap fè tout sa k posib, li pa bezwen konnen si l ap deranje sosyete a, sa l ap fè an, se li l ap fè. Nou konnen kijan fanmi an santi l, paske yon minè konsa, yon timoun ki gen tout avni l devan l, san fwa ni lwa yo pran l, yo gaspiye ti pitit la. Se youn nan rezon ki fè n ap di w fòk ou menm ou fè anpil pridans nan lari a. Pou moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo, n ap di nou, nan moman yo la, fòk nou fè anpil, anpil, anpil pridans. Paske an Repiblik Dominikèn, nou pa konnen si se Ayisyen ki mete ansanm avèk Dominiken pou ap mennen jan de zak malonèt sa yo. Daprè yon enfòmasyon ke mwen menm mwen te jwenn, gen yon dam ki te sòti epi li te ansanm avèk yon lòt demwazèl, ebyen pandan yo kanpe y ap tann machin, li te ka bò 5, 6 zè yo, m pa byen sonje lè an, gen yon machin ki pase, l ap di yo ann ale, ann ale, yo menm yo derefize moute machin nan, yo pa moute l. Ebyen, lè ke yo menm yo pa moute machin nan, yo wè tou le 4 pòt machin yo ouvri, yo vin yon ti jan sispèk, yo fristre, ebyen, yo fè yon jan, yo demake. Aprè sa, yo wè tou le 4 pòt machin sa yo fèmen, chofè a ale. E menm moun sa yo, pandan yo te kanpe yon lòt dat ankò, yo t ap tann machin, gen yon motosiklèt ki parèt, chofè a di yo ann ale. Li menm, li di li pa prale. Paske nan lè dam nan ta pral lakay li an, depi l kòmanse nan nwit, li difisil pou jwenn machin. E nan moman sa yo, se motosiklèt w ap pi fasil jwenn, sitou si ke ou menm ou pa pral nan yon zòn ke machin pase souvan. Kòmsi lè m di machin pase souvan, machin k ap fè trafik yo gen yon lè yo menm yo pa travay ankò. Dam nan, chofè moto a di dam nan, ann ale. Dam nan di li pa prale. Lè dam nan di li pa prale, chofè a ap pèsiste l. Li menm ansanm avèk lòt dam ki t ansanm avè l la, yo kouri antre nan yon koridò, y ap mete kontwòl sou chofè moto a. Yo wè chofè moto a ale, lè l rive pi devan, li kanpe, l ap gade dèyè pou l wè ki kote moun yo fè. N ap di w fè anpil pridans, pa moute moun ou pa rekonèt, pa moute machin ou pa konn, ou pa konprann, paske moun sa yo, yo gen yon bagay y ap fè nan lari a, s on mouvman tèt chaje. Se yon mouvman tèt chaje. Nou pa konnen ki desizyon Leta Dayiti ap pran de mouvman sa k ap fèt nan peyi a. Nou pa konnen. Paske si nou menm, si Leta ayisyen pa bat pou yo mete yon fren nan bagay sa, ebyen anpil moun ap pase mal, se pa sa ke nou menm nou ta swete. Ebyen, se ti enfòmasyon sa ke nou menm nou te pote pou ou, nou espere ke ou fè pridan e Bondye nan syèl la li menm l ap voye je sou nou pandan ke ou menm w ap fè pridan avèk timoun ou, fanmi w. E ou menm ki gen moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, toujou tcheke sou yo pou nou konnen kijan sa ye kèlkeswa kote ou menm w ap viv la. Se ti enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou, nou espere ou abòne, ou like, ou pataje videyo sa. San ke nou p ap ajoute anyen ankò, n ap di w orevwa, n ap wè nan yon pwochèn videyo.